Ye an konferans. Poukisa l chita? Non. An palan de sa, papa, mwen depi lè bòpè m fin mouri an, se kale w ap kale kò tèt. Ton sou ton. Hey, pitit, nèg sa w te ban mwen an, anfen, m konnen mari m nan te bon tou wi. Men, nèg sa pitit li mete l sou pik mwen, m renmen l, m pa kache di sa, m renmen l. Ah, tann dat m ap fòse w renmen avèk mesye ou pa t vle menm. Se te ti bwas m di w. An m wè sa. Antouka, fòk nou jere m tou men. Ti nèg la ban m lajan, nèg la responsab, nèg la dous. Men, ah bon. Nèg la dous pitit, kwè m, m di w anpil mèsi antouka. Li di l ap vini la, li pa konn si l gentan rive. M pral met sa fè m mete m byen sexy pou m tann li. M gen randevou avèk misye talè la, m pral deyò a, m pral wè misye. Petèt yon ti kòb l ap ban mwen. Petèt. Bay malè non, se bon ti kòb sa bon nèt. E bon, sa mache. Antouka, m pa pote non. Antouka. Ay. Yo, m ap tann ou vini men m pa gen kontwòl ou menm non men. E m te byen bezwen w men. Ah monchè, ou wè la, e pawòl fò pou pale. Pase ou di m regle yon bagay pou ou, ou fin regle l, ou poko di m beni. Ah monchè, pa di sa, ou konnen akoz de maladi a menm, lè w wè m te vin pale ansanm avè w la de afè fanm lan. M vin gon ti pwoblèm, fanmi m gon ti pwoblèm lòt bò a. M vin antre lòt bò a akoz de maladi kowona menn, m bloke lòt bò a, avyon pa mache, tout dwàn bloke, m pa t ka fè okenn aktivite menm. Se sa k fè m pa t gen kontwòl ou menm. Pale m de fanm lan non mwen. Sa k cho sa? Lage pawòl sou mwen menm. Bon, kounye a yo k pral pale m de li, madanm ou deja nan men w deja bwòdè. Pa jwèt bagay serye frè. Non, madanm ou deja nan men w. Nan ki sans? Monchè, ban m di w ti pawòl jodi a. Ban m di w ti pawòl jodi a, frè m. Ou wè la? Bon, frè m nan men w. Sa w di m la? Misye mouri menn? Tande, tande. M gen lenpresyon ou konplis nan lanmò misye a. Paske misye annik fin mouri pou 1, rapid fanm nan gentan rive. Pa di sa, pa di sa, pa di sa monchè. Bon, ou konnen m pa viv isit. Lè w ap la, w ap akize m, w ap mete fo akizasyon sou mwen. Ou konnen m pa viv isit. Ou konnen se Nouyòk m ap viv, m pa vwayaje souvan. Ou konnen se akoz de manzè k fè m vin isit monchè, ou pa ka ap akize m konsa frè, paske bagay yo pa konsa. Sa se yon gwo akizasyon w fè m la, m p ap pran l nan men w non menn. Ok, antoulèka pa gen pwoblèm non, sof ke la ou vin pran plas bòfrè m. Kounya ou pral jere m menm jan misye te konn jere m nan. Wè a sa, m pa gen pwoblèm. Bon si w byen mache sou sa w ap fè a, sa w ap fè a, bon menm viza menm, m ka ba ou. Wè l pran avantaj mwen. Kounya w pale monchè, kounya w pale. Wè la, fanm ou nan men w fè sa w vle, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Depi w di m sa, m deja konnen se yon nèk pawòl ou ye, m ap kwè nan ou. Ah monchè, bon, depi lè w te voye m al koze ansanm avèk mwen, m te fè. Eske m kay lakay manzè kounya, bagay sa yo? Monchè, pou jan m tande l ap pale de ou an bwòdè, anfen. Se kòmsi ke m te ka di w se kòm yon moun ke l te gen deja. Yo, pandan se tan ou di m mari manzè mouri a, kijan misye fè mouri? Kowona k tiye l menm? Monchè, m pa ka ba w okenn esplikasyon pou sa. Bon, e m p ap rete non mwen. M pral kot yon moun la, bwòdè. M pral regle yon bagay deja. Kòm isit, ann tou fè isit. Monchè, m pa gen pwoblèm. Yon moun m t ap tann la, wè ou vin jwenn mwen kanmenm. Ok. Babe, kòman w ye? Kòman w ye? Sa k ap fèt? Ah. Dat mwen ap tann ou la, baby. Ou konnen, m te nan lari a, m t al fè, m t al fè tchèk bagay kijan peyi a bagay, ou konnen, lòt semèn la fò nou vwayaje ansanm bagay sa yo. Monchè, sa m ap tann depi dat sa m renmen w. Frè m nan te deja di m sa, frè m nan te di m se yon bon bagay ou ye, m p ap manke anyen. Ah, depi w wè se ansanm avè m ou ye, ou deja konnen ou p ap manke anyen nan vi a. Waw, baby. Se tout bagay, m ap ba w tout bagay, rezidans, viv lòt bò, fè vwayaj ale vini, ou konprann, pou wè sa pou toujou anfòm, paske mwen menm son fanm, se yon fanm ke m t ap chache, ou konprann, e frè w la te pale m de ou anpil, e m gen anpil tan m ap swiv ou. Waw. Se sa. Bon, kijan tout bagay ye menm? Pa janm pale m de fanmi w, de bagay. Asèpte ti frè w la m rekonèt. Pa janm pale m de lòt moun, bagay sa yo pase. E pa mwen w renmen? Ya, paske ou pa janm konnen si m p ap antre lòt manman w, papa w, bagay sa yo. Epi si w ap antre manman m, papa m, w ap jis di m ou ka antre kèk moun, ou pa ka di m pale w. E mwen w renmen, se pa fanmi m w renmen. Ya, m konnen sa cheri, men ou fache pou sa? Paske ou konn kòman fanmi ye kounya, sitou lè yo wè nèg la p ap ba ou, yo ba ou do. Men lè yo wè nèg la ap spend ou nòmal, ap ba w tout sa w gen bezwen, e lè y ap chouchoute w, e sa k fè mwen lè m gon nèg k ap ede m, m jis rete nan mwen menm, a nèg mwen, m pa eksplike okenn fanmi afè m. Ya wi, ya wi, m konprann. Ou konprann? Ebyen konbyen fanm ou antre deja? Ah, bon, m pa ka di w ni 4 ni 5, paske se sèl ou menm m genyen, e se sèl ou menm m espere ke m ap bay yon viza, m ta swete ou pa ta, ou pa ta blo m e ou pa ta vòlè konfyans mwen tou. E cheri, kòman ou pral banm viza sa la si tout biwo fèmen? Ou bliye si gen kowona? Ah cheri, pa di sa bon. Ou konnen m apèn sot di w se nan lari a m soti la, bagay sa m t al fè demach, konn kijan aktivite yo ye. E sa bagay viza sa enterese w konsa? Li pa enterese m baby, se ou m renmen, se pa viza m renmen. Si se pa ou m te renmen, ou te pa t ap wè. Se ou k vin sou pawòl viza avè m, m pa t mande w sa. Ya, m konprann. Ou konprann, se ou m renmen koz ou konn depi lè mari m mouri an, bagay sa yo, epi m te vin pa t gen moun, epi m tout tan w ap pale avè m, m te oblije aksepte. Men, dèfwa lè moun nan lòt bò l ap koze avè w, lè w di l ou pa gen moun, li pa kwè. Lè w di l ou gen moun, se lè sa l kwè. Pafwa, mwen menm lè yon nèg ap koze avè m, menm lè m pa gen moun, ou mande m di w wi m genyen, pou pa nwi m twòp. Pafwa lè nèg lan lòt bò tou, lè l ap voye ti 20 dola ba ou, l panse tankou se Dye l ye pou ou, li di w sa l vle, li fè w sa l vle. M pa vle jan de bagay sa yo paske m se yon moun dirèk mwen menm. Ou kwè de sa w di a? Wi. Paske m ka travay pou m fè 20 dola cheri. Ki prèv, ki prèv ou remake ou ka ban mwen pou m kapab kwè w nan sa w di a? Epitou anlè m bon anba m bon, m ka janmen pèd moun ban m lajan. Ki prèv pou m ba ou? Yeah. Oh, m gen anpil prèv m ka ba ou. Chwazi youn nan yo. Oh, wi. Kisa w vle wi? M sou chwazi youn nan yo. Oh, pa mwen k pou chwazi, ou k pou chwazi, ou k konn gou, m pa konn sa w renmen. Bon, m ap jis di w li nan zòrèy. Ou konnen w komik cheri. Ou funny. Ah, bon. Aprè sa kòman tout bagay, tout bagay anfòm? Bon, ou manje deja? Epa w ap swe cheri. Depi w wè m ou swe, sa k pase? Ah, ou konnen. Hey, depi nèg la. Ou renmen fanm nan. Pa di m. Ou gen pou wè, ou gen pou wè pandan se te pa pou mwen sèlman ou antre. Pa di m ou pa gen pou poko al Ayiti. Pa di sa. Se nèg yo bon, bon bagay fò fò la te ka pale w de mwen. Bon, dènyeman la m te apèn rankontre ansanm avè misye pase m te m t ap tann yon moun nan yon riyèl dèyè a epi m rankontre ansanm avè misye epi misye te pale m de ou. Bon, nou gon pil tan ansanm ou pa ka di m. Konsa m gon ti zanmi m tou m t ap pale l de ou wi, yon ti zanmi m ki rele Katia. Epi pandan m jwenn li, epi l ap di m konsa, pitit m tande mari w mouri bagay. M di a pa pale m de moun konsa paske m gentan gen yon lòt moun nan vi m, bagay sa yo. Epi menm kote a l ap di e vre bagay, epi l t ap mande m pou l wè foto bagay sa yo. Li di m ou pa yon moun ki pa vrèman enkoni pou li, sa k pou di m ou pa t gentan. Ah non, ou pa bezwen enkyete de sa. Ou konnen se sèl ou menm ke m renmen. Bon, cheri, m remake gen chalè anpil. È kondisyonè a fò m bat pou m fè yo ranje l pou ou paske. Wi. Ebyen ok cheri, konn sa m pral fè la, m pral kote zanmi m nan. M pral kote zanmi m nan, m ap kite w la a frè m nan. M ap vini, m p ap pase lwen tou pou m ka fè w fè konesans avè l, bagay sa yo, ou konprann? Bon, pa gen pwoblèm non, men lari a, veye lari a. M pral ouvri. Depi lè mari m mouri an, m pa gen bon anyen pou kounya m sou men m. Bon, mari w mouri epi w sou men w. Oh, mari m mouri sou men m, si m gen yon lòt mari nèf. Ou gentan gen yon lòt mari nèf? Wi, paske m te gen youn sou mwen deja. Ah bon, bon. Sa kòl, poukisa w konprann la? Pwoblèm sa m gen ak fanm ayisyèn, yo pa janm kwè m nan verite. Lè w di yo verite a, yo pa kwè. Lè w ba yo manti a, yo kwè. Sa k fè m pa kwè yo, paske mari w fèk mouri, yo kwè se Eremyen kite w oubyen ou te gentan gen nèg la depi avan l te la? Mari w fèk mouri. M pa te, pou byen di w, m pa t gen depi avan l te la non. M te konn koze avè l, epi m te toujou gen mari, bagay sa yo, epi w konnen. M wè mari m fin mouri, m pou kont mwen, bagay sa yo, m pa t santi. A m pa renmen konsa, se te mwen ki te ou, m t ap fout bon ti tann apre sa m t ap gen mari a. Oh! Ou s on bon fanm. M pa, dat bon fanm yo mouri, tout bon fanm yo mouri deja. A non, konnen. Epi m tande y ap di yon bagay nan lari a, yo di konsa bòn ki te lakay ou a, ou konnen li te renmen mari w la. Yo di konsa li t ap fè bagay dèyè ti pitit ou a, epi se mari a k mouri. E sa m tande, se sa m tande yo di, yo di, men m pa kwè, bòn nan toujou la, m pa kwè paske sa k fè m pa kwè, m pa t konn kwaze yo ansanm, m konn tande y ap di sa vrèman, mesye a mouri, fanmi li di konsa, se poul kay k ap manje rat kay, rat kay k ap manje poul kay, konsa parabòl lan di mwen m pa konnen, dayè pa pitit mwen k mouri, nèg lan mouri nan pye travay li, bon sa m pral fè m pa ka fè anyen non. Si se mwen k tiye l. Ou pa kwè paske w gentan gon lòt moun nan lavi w. Se sa k fè w pa kwè. Antouka piske mari m te deja montre w m pa t gentan kite rachu espanyòl sa yo a wonm kreyòl sa yo, yo te montre m yon bon mari. Degaje w. Ok, la bèl wi. Men mari m cheri. Men zanmi m nan, ou pase ou ka chita la. Oh, ou gentan vini ve. Sa e zanmi w lan? Wi. Katia se Junior, Junior se Katia. Ok, anchante Junior. E de li moun t ap pale w lan. Sa w wè? Ah ok, zanmi m nan toujou pale m de ou wi, pale m de ou anpil, anpil, anpil. E vre. Li menm tou, li toujou pale m de ou. Bon, m byen kontan rekonèt ou. Men chita non, chita. Pitit, se mari m kounye a, m gon nouvo moun, nouvote. Ou konn bagay yo. Ok, m byen kontan pou ou manman. Menm jan w t ap toujou di byen kontan pou mwen. E apre sa, kòman bagay yo ye? Bagay yo konsi konsa. E ou menm di m non, kòman w wè fi a? Ou renmen? Ah, s on fanm m gen de twa ane m ap swiv e Bondye resi lage l nan men m. M swete w byen jere l wi. Bon, ou pa bezwen enkyete w de sa. Ou konnen mwen menm, bon, m te kapab di w pa gade lòm sou aparans tou, ou konprann? Ou ka wè m konsa e ou ka panse m pral blofè l ou bagay sa yo, non. Jamè de non, yo pa bon non, yo pa ka pran anpil. Non, jamè, jamè. Wi, men l blofe l blofe m, cheri, ou wè mari m se mouri l te mouri, yo di se bòn, se se, sèt fwa se mwen k ap tiye l. Ah, m pa swete w fè sa, menm ke li ta pran moun sou ou ki te final. E poukisa se sa w kouri di si l ta pran moun sou mwen? Ebyen ou konn jan gason yo ye nan moman. Bon, ou gon entansyon? Ay non, bon zanmi w ye. Pa fè m sa non! Non, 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 non. Bon, jan m konn ki bwa m peze. Ay non, m pa tap fè sa, m pa tap janm fè mal. Devan ti kenkenn mwen, m pa bay moun anyen pot mwen non papa. Ay non, m pa fè sa cheri. Devan moun pa m. Alò, e bebe, kòman bebe ye, kòman manman ye? Bebe pa pli mal, manman pa pli mal. Tèt chaje. Kòman pitit ou ye, wi? M pa janm wè timoun yo. Bon cheri, se menm de sa m t ap pale la. Bon, de apre de sa m tande konvèsasyon nou menm, bon, manzè pa yon move moun dekwa pou ta pou te kapab kenbe zanmi ansanm avè w, ou konprann? E m renmen manzè pou zanmi w, e m pa ba w lòt zanmi ankò, ou konprann? Bon, m ap fè yon ti leve la paske m ap kite nou, m ap kite nou konvèse. M ap fè yon ti leve wi Katie. Nou mèt degaje nou. Ok cheri. Hey pitit ou gen rezon ti nèg la pa mal non bon ti gason. M gen sa wè. Wè m pa jwe. Ah non, m pat ba w sa, m pat ba w sa, m pat panse sa de ou. Mwen menm konn konn ranmase makak kay mèt yo, tout makak e kay mèt yo ap rete wi cheri. Ok m felisite w pou sa paske m byen renmen wè l. Bon m te byen pè lè l tap pale avè m nan, koz ou konnen m te pitit fi, m te di non m pap pran jèn gason bagay sa yo, e lè m wè tankou fason l reyaji, jan mesye a, mari m nan te ye a bòn yo, ex mwen k mouri an, jan l te ye a bòn nan, m wè l pa konsa, m konnen m byen renmen avè l. Ah ok, Ok, men fò swiv, fò swiv. Ou konnen jan yo ye deyò. Wi, Dada fin fè demwazèl si w wè fi sa pitit. Dada! Dada! Wi, manmi. Dada fin fè demwazèl mwen wi. Bonswa. Demwazèl mwen. Kote w prale? Y ap pale avè w, w ap kouri. Vin non, vin non pale, m gen lontan m pa wè w. Kòman w ye? M wè l ap kouri. Demwazèl sa vin tounen bout pantalon l mete, se sèl ti tèt bagay w ap mete. Ou bèl anpil wi. Bon, nan, pitit la te sòti pou l mouri nan men mwen menm. Fè m mache, m mache, m fè remèd, mennen l lopital. Lè m wè sa, se retire m retire l nan zòn nan, men lè k retire pitit la nan zòn nan pou 1, 2 papa l mouri. Bon, ou konnen e bòn nan k ap fè l kite bòn nan toujou. Genlè ou byen renmen bòn nan. Ou kwè sa? M pa kwè. M pa kwè se li k ap fè l. M pa kwè, m p ap janm kwè. Se Ayisyen pa renmen kwè se sèl lè yo wè. Si se li k ap fè l, m ap dekouvri l. Epi m swete w dekouvri paske w pa ka pèdi pitit ou a non, yon bèl ti pitit konsa oh. Mezanmi. Ou kouche sou mwen leve ou lou. Ebyen sista, sa n ap fè n ap deplase wi, m pral fin pale a mari m. Fò m fin pale avè l, ou konn sa n ap fè. Al bay Katia ti dlo oubyen ti ji epi fò m fin pale a mesye a. Fò w prezante wi, ou konn jan timoun yo ye. M pral fè sa. Ebyen ok. Ale non.